Ebyen ok Marc, m konprann ou. Men m pa swete w refè sa. Bon, m pa t ap janm refize fè bagay sa paske jan l ye la, si m fè yon bagay m panse se byen l ye epi se konsa l ye. Non, se paske sa w fè a mal, men tankou m pa t konn nan ki fason w te entèprete l bay Vicky. Se fason sa sèlman. M ap jere sa. Ban m di w yon bagay non. Ou sonje tou dènyèman lè nou t ap pale, lè ou te kwaze m nan bal lakay Vicky a? Sa w te di m lan, lè ou te di m Vicky se yon òfelen, m pa t janm kwè non. Ou pa t janm kwè? Non. Dani. Sista. Bonswa. Bonswa. Kisa? Se yon zanmi. Kot telefòn nan? Ou te gen zanmi ki t ap vini lakay deja? Non, m pa t vle deranje w nan chanm ou. Kanmenm. Mak, m ap prezante w Lina, se gran sè m. Se bò pitit mwen. Anchante, Mak. Antre. Wi. Sè m, konbyen kesyon tout bon sa w konnen m pa konn. Non, m konn sa, m aprann sa. Pa eseye pa konnen sa. Wi, eksplike m sa w t ap eksplike m nan, fin eksplike m. Ya, epi m vin devwale l kisa l di m pou l pa t vle di m sa, pou l pa t deranje m bagay. M tèlman etone, m tèlman sezi. Ou wè bagay sa menm. M pa t janm konn si se verite w t ap ban mwen. Ou te jis ban mwen m kenbe l men se paske m bezwen. Se kounya m vin tèlman etone. Ou konn sa m pral fè? M pral pran yon rekil sou tout bagay sa yo. Paske m santi chak kou m fè yon bagay, m santi nan tèt pa m k ap nan avantaj relasyon ak Ricky a, m santi ke sa yo gon movèz entèpretasyon. M pa vle sal imaj mwen ni devan w, ni devan Ricky. Gen kèk bagay genlè menm si m wè yo m ap fè silans. M p ap di anyen. Paske se pa mwen ki nan relasyon an, nou ase mature, nou konn kijan pou nou jere tèt nou. Epi se pa paske sa, epi ou menm ki, tankou m te ka di, ki nan relasyon an tou, ou nan relasyon an tou, m wè li kenbe relasyon an pi fò. Paske li di m se ou menm ki toujou la pou li, ba l konsèy, ki toujou pale ansanm avè l. Paske li di m konsa l te gentan demisyone si l pa t ansanm avè l deja. But m remèsye w pou tout sa yo, paske ou menm ki sonje m. But m wè si se pa t ou menm ki t ap pale ansanm avè l, l t ap gentan demisyone. E l jwenn anpil bagay ki pou te fè l demisyone. Paske swè pa m, fòk relasyon an rete an vi. Epi m pa bezwen pale fò pou sè w la kapab wè. Ya, e pou sa menm. Epi m swete sa. Li bay anpil pwoblèm. Enben ok Marc, m pa gen pwoblèm. Se pou sa w te rele m? Ya, pou sa m te rele w. Kounye a w resi konprann poukisa m te fè sa? M konprann. M konprann. Ebyen n ap tann yon lòt lè. Dakò Marc. Dakò. Kòman Wenda jis rive sou ti gason an? Al pa ka di l pa t tande si se li m t ap pale de li. Demwazèl sa gon jan nan lè bon. Se 3 mwa m genyen depi m pa la m ap pase vakans lakay manman m wi. W ap vin fè m al foure pye m nan relasyon moun yo la. Kòman w konprann m ap ka antre nan sa la? W ap ka antre si lekòl la te ouvè ankò. Nou te ka jere sa nan lekòl la, nou t ap pale plis men lekòl poko ouvè. Si n ay tann lekòl, l ap pran twòp tan. Se mentnan ou jamè. Oh, mentnan ou jamè. Ou wè si w pa ka fè y konsa konsa, m ap ba w kòb wi. E vre konbyen kòb w ap ban m? Oh mezanmi, granm maten sa m pa ka gentan di w konbyen kòb m ap ba w, se emisyon an pou fin jere. Ebyen ok. M ap swiv, men kòman pou m jere sa menm? Ok, pou jere sa, mwen gen 2 plan. Si plan A pa pase, w ap oblije pase pa plan B. Paske plan B a ap yon obligasyon si plan A pa pase. Men plan A, se ke ou pral pale avèk Dieuny pou kite Wilky epi pou l renmen avèk Emerson. Si plan sa pa mache, plan B a w ap oblije pran telefòn Dieuny san Dieuny pa wè, w ap ekri Wilky yon vye mesaj ke yo pa ansanm ankò, yo kite bagay, epi kan ou fin ekri w ap efase wi, Kan ou sispèk Wilky fin li, w ap efase y, li pa wè anyen. Epi tout bagay fini. Ou wè? Jeu d'enfant. Dakò, m fè l. Li depase m wi. M ap eseye kanmenm. Men e si Wilna konnen? Bon, si Wilna konnen menm, l ap pi bon toujou. L'union fait la force l ap ye kounya. Paske menm Wilna pa dakò pou Dieuny ansanm avèk Wilky. Ou tande? Bon, antouka, nou p ap fè twòp dilatwa. Ou wè, w ap jis jere misyon an jan m ba ou l la. Men si w pa jere l, ou pa nan kòb. Fò w travay pou kòb ou a. Ok. Ou tande? Ebyen, mwen p ap tèlman rete, paske mwen gen yon lòt kote m prale la. Li gentan lè, e m ale n ap wè tande. Oswa tou w ap rele m pou di m kijan bagay yo ap pase. Ok. Men kisa w ap vin fouye m la? Ebyen, kòm chemen lajan pa gen pikan, m ap eseye pou m wè. M ale. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, kòman w ye la? M pa twò bon la. Kòman w rive sou mwen konsa? Se pa fòt mwen, se ke son, sa vle di, se isi a menm m vini. Ou pa pran M pa t gen tan yè, yè m pa t gen tan. Tèlman rete. Ou wè la m tou kanpe. Sou kote m prale epi m tou di ban m pase pou 5 minit. Monchè se yon bagay m vin di w menm. Men sa tèlman domine m yè swa. Yè se dimanch. Gen yon tè anlè a m bezwen achte menm epi m t ay vizite tè a. Oh, pandan m ap sot vizite tè bagay sa yo epi m ap desann. M kwaze yon jennonm, misye gon jan l kanpe, l ap fikse m k ap vini epi m rive sou li. Ou rekonèt li? Bon, m pa rekonèt jennonm nan. Men fason m wè l ap gade m epi m abòde l, m salye l wi. Epi m mande l sa k pase, fason m ap vini an m wè l ap fikse m, sa k genyen, ou konprann, èske l rekonèt mwen, èske se yon bagay l aprann de mwen, ou konprann, èske se yon bagay li bezwen di. Ò, jennonm sa pa gaye sou mwen. Misye gaye sou mwen, li gaye, misye gaye sou mwen menm. Èske se yon moun mwen konnen? Kiyès li ye? Tande! Sa aprè nan dyalòg bagay sa yo, m ap tanpere misye, m ap di misye men mi kiyès mwen ye, bagay sa yo. Lè fini, misye ap di m, li se zanmi Wilky, mennaj Dieuly. Ah! Misye tèlman moute, moute menn. Gade wè, tèlman gen moun ki vin asiste anlè a. Se pa de moun non, m wont wi. Di m byen non, dekri l pou mwen pou m wè si se yon moun mwen konèt ou. Ou ka rekonèt misye wi. Misye se bon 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 zanmi Wilky a menn. Yo ah yo toujou ansanm. Ok. Ban m dekri misye pou ou. Misye ki gwo tèt. Èske se wè sa yo? Sa rele magoul. Sa yo gwo byen kanpe, je y fon. Misye gen gwo nen. Epi dan y koup yon kout jan. Ou konprann? Ou ka wè ki nèg li ye. Ou di m gwo tèt, gwo nen. Wi. Gwo zo ban. Zo ban figi misye. Fanm tyas misye yon kout jan. Oh, m wè kiyès. Wi. Ou rekonèt li? M wè kiyès. Ban m di w. Si m raple m avan yè pandan m Jenny mande m prete telefòn mwen an epi mwen pa janm pote l ban mwen. M sòti. M wè yo de a chita anba galeri a. Kounya la, m mande Jenny kiyès sa, li di m se zanmi l. Zanmi l. Ebyen se misye k ay fè m esplikasyon. Swa kondisip lekòl li. Li ban m yon manti. E poutan se te zanmi Wilky li te ye. Si m konn se zanmi Wilky, pandan li vin siye ti grenn chèz mwen anba galeri a. Ta fè l wont. M rache chèz lan ba m ba l. Sa m konn. Epi menn se sa. Sa w wè m di w la, misye kanpe. Li fè w esplikasyon. Desepsyon menm misye fè. Sa vle di di w, li pa pale a Jenny ankò, Wilky. Se kòmsi tankou Jenny se, e ta vle di Wilky a se li ki mèt Jenny, li ki mèt li. Kidonk jan l pale avè w la, e Jan l pale avè m nan, wi, se sa. Men, m fè misye konprann, pa gon kay ki bati, pa kay ki bati. Ben, kòman i rele? Kòman i pa Bon, m pa t mande jennonm nan non. M pa t mande ti delekan non. Enben, nèg gwo nen sa li menm. A mezanmi. Se li menm. A ni. Li fèt menm jan ane Wilky. Se menm yo menm nan, menm yo menm nan, ou pa janm konn. Men li pa t ka zanmi ak yon lòt moun non. Bon, se yon dèyè m te ka zanmi wi. Pa okipe w cheri. M ap fò m jwenn li nan lari kanmenm. Ebyen m pa rete non. Se yon kote m prale, m te anvi wè w pou m te esplike w sa. Ebyen ok, n ap pale. Dakò. Gwo nen. M jwenn ti gason sa chita la vre. Nenpòt lè m soti nan lari an mwen fè desepsyon chen te fè chat la. Ah! Jan m te bezwen ti nèg sa, mwen tou met nan bòl li la cheri. Ou ka eksplike m sa w sot fè la? Ou pa wè? Wè si m pa t gen anpil respè pou ou. E pa pou ou ankò non, paske m konnen ou gen sè w ki renmen avèk zanmi m. Ey, konpa m pa kay sè m nan pa zanmi. Avan tou, sa pa enpòtan. W ap eksplike m poukisa w sot rale m la. Ou pa konn poukisa m rale w la? Eksplike m. Ou pa konn poukisa? M t ap byen renmen konnen. Ou vin fè figi w fini. M ta renmen konn poukisa m rale w. Ou pa konn poukisa m rale w la? Eksplike m. Bon m di w sa w ye. DCPJ ou ye? Lè w jwenn moun nan lari an w ap mache poze yo kesyon, fè esplikasyon. Poze moun kesyon? Ki moun yo di w m poze kesyon? Sa Emerson di w? Bon m di w yon bagay, lè m wè w t al siye chèz lakay la anba galeri an, se ou menm ki papa Jenny? On dirè ke papa m tou. Si w ka jwenn Emerson nan lari a w al fè l esplikasyon. Se ke papa m, papa Jenny. Oh mon cher papa. Emerson mal eksplike w sa l eksplike w la a. Li di w se mwen menm k al fè l esplikasyon. Jan w ye la. Emerson jwenn mwen, zye m tonbe sou li, li vin fè m esplikasyon poukisa m ap gade l. Mwen menm ki konn yon vèsyon, gon bagay m konnen k pa fè m byen, m konnen misye ap koze avèk sè w la pandan l gen mennaj. M di misye poze. Bagay mennaj sa pa pale m li, ok. Kòman? W ap bat mwen? Epi tou, se ou menm ki konn kiyès ki mennaj Jenny, ou konn kiyès ki pou renmen avè l, ou konn kiyès ki pou pa renmen avè l. Talè, sa Wilky a ye pou ou? Wilky se zanmi m, men Wilky plis kon frè pou mwen. M panse se papa li ye tou wi. Wilky plis kon frè pou mwen. Epi tou, ou wè sa w ap fè a? Desann dwèt ou sou mwen. Sa w ap fè a, poze avè l. Oh. Sa k genyen? Ou fè Wilky yon bagay. Bon m di w yon bagay. Ey, bagay w ap vin di m fè Wilky, m fè Wilky nan dwa m. Epi tou m pa t di Wilky al lakay mwen. Ou konn sa k fè m pa t sal ou lè w t al lakay la lotrejou a? E paske m pa t konn kiyès ou ye. E kisa? Ou t ap renmen sa menm. Ou t ap resi konn kiyès m ye. Sa ye? Wè si te mwen w te fè bagay ou te fè Wilky a. Bon m te ka fè w pi mal cheri. Bon Wilky miyò s on dlo m te voye nan vizaj li ou menm petèt si se pou m pipi m t ap voye sou ou. Ah ok. M t ap fè w pi mal. Ou t ap tou kadav. Ou t ap tou kadav. M chèche w m pa wè w non. Se mwen k chèche w m pa jwenn ou. M pa wè w paske ou kout devan m nan la. Sa w di a? Sa w tande a? A wè tout frekan w fin fè la, ou oze w di m kout? Sa w fè? Ou fenk frekan twòp. Oh oh. Poukisa w fè sa w fè a? Ou pap lage m? Mete wòch la atè. Depi w pa mete l atè, m ap toufe w. Mete l atè. Lage wòch la atè. Lage l atè. kote soumoun manke mete m la mezanmi? Ti nèg la manke toufe m wi. Mari ak lòt moun m pral jwenn ke Jenny. M ap manje l jodi a. Jenny! Jenny wi! Sista! Sa w gen la? Sa w gen la? Sa w genyen? Kòman ou jis vini w ap rele m byen fò a? M konn se yon pwoblèm ou genyen wi. Papa w la m te jwenn chita la, kòman i rele? Papa m? Papa e te la pou m ta papa w mouri. Men m te jwenn ou avèk yon papa la. Mak, kisa l fè w? Vwala. Kòman Mak fè wè m ap pase nan wout la? M jis ap pase, li frape m. Byen pran swen w pou tande sa m ap di w la. Li frape m. Kòm Emerson te di li te rele l, li poze l kesyon, m oblije mande l poukisa li frape m, nan kisa m ye avè l, poukisa li. Kòman Mak jis wè w li frape w la? Kisa w te gen ak Mak? W ap kite m pale? Mak frape m. Nan kisa m te ak Mak? Ou pa poze l kesyon, mande l poukisa l frape w la? Yes. Kisa l di? Kounye a l di m konsa, oh, li pa bagay avè m. Kounye a l ap vin di m konsa, oh, se mwen menm ki fè, k ap fè Emerson pou ou. Pil tenten. Ou serye? Kounye a la, mwen menm menm. M pale avè l. M oblije, m di l si m te konnen se makrèl Wilky te ye lè m te jwenn li la a, m t ap mete l deyò. Talè, ban m di w yon bagay. M pa t janm konnen Mak te yon moun konsa non. Epi li peze kou m nan lari a, tande. Mak peze kou m, li peze kou m, li manke toufe m. Ok, kòm m pa t la, m pa ka di se verite. Men m pa kwè Mak se yon moun konsa, l p ap fè sa non. So, w ap rale pou Mak? Se pa paske m rale pou li, men m abitye ansanm avè l, m pa konnen l se yon moun konsa pou l jis wè li vini l peze kou w. Sa Mak ye pou ou? Mak se zanmi m. Sa m ye pou ou? Se sè m. Epi m di w yon bagay w prale pou Mak. Men m pa t la, m pa t la, yo pa konn jije yon sèl moun. Epi m pa konnen Mak se yon moun konsa. Ebyen, li ka pa montre w kiyès li ye. Kòm li gintan konnen m pa gen bèl lè ak Wilky. Lè l te vin la, ou te mennen l vin bat mwen. Kòman m mennen l vin bat ou an? Non. Kòman Mak fè wè w nan lari pou Mak vini l frape w la? E pa sèlman frape m, men l peze kou m, m tèlman fè mal la. Li manke toufe m. E se ou menm ki koz Mak ka peze kou m, m pa konn Mak, m pa konn moun. Se sa k fè lè m ap pale w pou Wilky, ou pa vle tande kounye a. Men Wilky mete moun nan lari a pou mache bat mwen, e pa vre? Avèk ou menm, ou met moun nan lari a pou bat mwen. Pou Mak wè w, Mak frape w, li di w se ou k ap fè Emerson pou mwen, w ap mwen peche pou li. Mak peze kou m. Non, m ap rele, m ap rele Mak pou m pale ansanm avè l. Ki dwa Mak genyen pou l wè m nan lari pou l vin di jan de bagay sa? E ou k ba l dwa? Kòman mwen k ba l dwa? Ou k ba l dwa. Ou wè m son moun konsa? Mak la si se zanmi Wilky l te ye, li pa t ka vin chita la vin fè pale anpil avè w, lè fini pou l jwenn mwen nan lari epi li bezwen w kòm fanm tou. Li bezwen w pou fanm. E kisa l di? Kisa l di w anplis? Sa w te bezwen di? Li bat mwen nan lari a, li peze kou m, li ban m kalòt. Sa vle di ou pa fè Mak anyen menm tou senpleman l vini l frape w li di se ou ki peche m. Men mwen m a son wòch atè a m flank l yon kout wòch, li di m mete l atè si m pa mete l atè l ap toufe. Non m ap rele l. Se ou menm ki koz Mak oh Mak la jwenn nan lari a pou l peze. Kòman mwen k koz la? Pa ansa avè m. Kòman pa ansa avè w la?